Gon senaryo ki fèt anpil nan kominote ayisyen an, kote de Ayisyen rankontre youn a lòt, yo toulède di jan Ayiti bèl, yo mande youn a lòt kote yo soti an Ayiti, kounya yo chak kòmanse dekri on milyon vye pwoblèm avèk Ayiti. And sa m wè nan egzanp sa a, se ke gen anpil enèji moun depanse nan ap dekri pwoblèm Ayiti, and pa vrèman gen anpil konvèsasyon solisyon avèk konvèsasyon pwogrè pou Ayiti. And menm lè gen konvèsasyon ki ka gen on ti kras solisyon ladan yo, nan konvèsasyon sa yo, y ap tann Leta fè l oubyen on lòt bagay, yo pa wè se yo menm ki ta sipoze fè l. Non pa m se Steve Isidore, and sa se Tintin Bon Podcast, and lè m te fèk kòmanse Tintin Bon Podcast, se on bagay m te fè paske m te vle ede Ayisyen an Etazini fè pi byen nan lavi yo, and kounya lè yo vin gen libète avèk tan, yo ka kontribye pou yo ede nan avansman Ayiti an. And jodi a sa m vle fè, m vle fè yon konvèsasyon kote m ap pale de solisyon oubyen m ap pale de pwogrè pou Ayiti, pou nou ka kòmanse chanje konvèsasyon yo. Paske ou ka pa konn sa, men tout sa k fèt kòmanse nan yon imajinasyon. Lè l kòmanse nan imajinasyon an, moun nan pale de li, l pale avèk moun, gen moun k ap sipòte l, yo met ansanm, yo met travay lan, and se konsa yo vin jwenn pwodui alafen an. So, imajine w nou fèt toutouni, men gen avyon, gen machin k ap kouri sou kouran, w ap gade m sou entènèt, enfòmasyon ap vwayaje nan lè a, ou pa konn kijan l fèt. So, sa vle di, gen lòm gen kapasite pou yo kreye. Men si ke ou pa panse nan fonksyon kreye an, ou pa pale konvèsasyon kreye an, kounye a lè w fin fè konvèsasyon an, ou met efò pou kreye yon bagay, p ap janm gen okenn bagay ki reyalize menm. Pou n kòmanse, ann gade imaj sa yo. Ou gen yon ti peyi tankou Ayiti, e lè w ap gade imaj sou men goch ou, ou ka wè gen anpil moun an blokis, ou wè trafik pa ka fonksyone. Kounya ou ka gade nan yon city nan Etazini, kote gen plizyè milyon de moun, e w ap gade sou highway an, ou wè tout moun pral nan menm direksyon yo, bagay yo gen lòd. An kòmansman, yon moun ka di, ah, sa se paske Leta met lòd nan peyi an. Men, mwen vle pou mwen challenge ide sa. Pou m fè premye pwen an, mwen vle kòmanse avèk pen ayisyen. Chak dimanch maten, m leve, m al achte yon pen ayisyen, m vini lakay la, m fè yon ti kafe, men madanm nan chita, nou manje pen a manba, nou bwè kafe, nou pale. Lè m al nan magazen ayisyen an, yon bagay mwen wè ki toujou enkyete m, se ke se pa anyen pou yon moun antre nan magazen an, li pran petèt yon ti sache pwa, kounye a l pase devan tout moun, li bay 3 dola, l al fè wout li. Men sa m vin mande tèt mwen, mwen di, m pa janm wè menm Ayisyen sa yo fè sa an Publix. So, kesyon m genyen an, se ke, kijan fè lè Ayisyen an nan espas blan an, li konnen fò l konpòte tèt li avèk lòd, men lè l avèk lòt Ayisyen parèy li, li wè ke li tou nòmal pou l fè nenpòt ki dezòd li vle. And sa se malere jiska gran nèg. So sa vin kreye yon gwo pwoblèm, paske pou yon moun gen yon peyi, pou yon moun gen yon nasyon, sa fèt avèk yon grenn moun ki vin genyen yon fanmi, fanmi an vin genyen yon kominote, gen plizyè kominote, sa vin fè yon eta, gen plizyè ti eta, kounye a ou vin gen tout yon peyi. Men si nan fondasyon an pa ka gen yon ti lòd pou kanpe nan yon liy nan yon magazen, kisa ke yon peyi ki plen moun ki pa gen lòd sa yo ka akonpli? So, youn nan premye bagay m wè ki ta ka ede fikse peyi Ayiti an, se ke pou tout moun konpòte tèt yo avèk lòd. Menm lè ou obsève lòt moun ki manke lòd, se pa pou ou menm pou patisipe, se pa pou ou menm pou al goumen, pou al gentan pase devan, se pou ou menm pou di, ah, mwen nan ayewopò an, gen liy sa a, se la yo vle m pase, se sa m ap fè. Kite moun yo fè dezòd yo pou kont yo. Kounye a, lè w vin gen plis moun k ap fè bagay yo an lòd, moun k ap fè dezòd yo kounye a, y ap vin wè ke sa y ap fè an pa bon, men depi tout lòt moun bò kote y ap fè dezòd yo, yo vin wè ke se dezòd lan ki nòmal. On lòt bagay mwen wè, se ke manifestasyon. Lè ke peyi an vrèman bloke, gen pàn, pri gaz twò wo, se lè sa a ki gen manifestasyon. And kou yo fikse sa, yo bese pri an ti kal, ou wè manifestasyon an, li pa la ankò, moun yo, yo aksepte pou yo retounen nan sa yo te ye avan an. Men sa yo te ye avan an pa t menm bon. So sa vle di, olye moun ap fè manifestasyon paske bagay yo vin pi di, se pou moun kòmanse ap fè manifestasyon avèk demann. And lè y ap fè manifestasyon an, se sektè finans lan pou yo ta sipoze target. Sa vle di, lè w anpeche biznis fonksyone nan yon peyi, se sa sèlman ki vrèman pran ase de atansyon moun pou moun ta fè sa yo ta sipoze fè an. pou ou menm ou ka vin jwenn solisyon ke w ta renmen yo. E m ap di w, depi nou nan sistèm kapitalis sa a, ap toujou gen yon nesesite pou pèp goumen avèk sistèm finans. Paske sistèm finans lan la pou li pran enèji pèp lan pou l fè kòb, and fò pèp lan, fò l defann tèt li pou l ka jwenn ase kòb pou l viv. E nou ka wè, lè bagay yo te vin tèlman di an Kanada ane sa a, oubyen m pa konnen si se ane pase, ou wè tout moun ki te gen gwo kamyon yo, yo te bloke wout lan, yo te fè peyi an enposib pou yo fonksyone, jistan yo te ouvri peyi an pou tout moun ka fonksyone, pou yo ka viv, pou yo ka fè kòb, pou yo okipe fanmi yo. So sa se yon bagay ki mande òganizasyon. E menm jan ou wè gen tout moun sa yo nan lari an, moun ka di, a, se moun ki nan lari an ap fè manifestasyon. Men moun sa yo deja òganize. Men yo jis pa òganize avèk on bi. So, sa se yon lòt bagay ke mwen wè. On ti pwoblèm ke mwen wè, ki on pwoblèm de pèsonalite oubyen karaktè, se ke gen anpil moun, and sa se nan dyaspora, sa se moun ki Ayiti, k ap tann on lòt moun vin fikse peyi a. Kiyès k ap vin fikse peyi a? Mwen gen 38 an, mwen ap al Ayiti depi m te yon timoun piti, sa vle di mwen gen omwen 25 a 30 an ke m okouran m pral Ayiti. M poko janm wè on moun antre fikse yon bagay vrèman, menm jiskaprezan nan ane 2022 an pa gen elektrisite a 24 sou 24. So, si ke nou pa wè se nou menm ki pou fè ti travay lan, pou nou touse manch mayo nou, pou nou fè ti pa ti pa nou, p ap vrèman gen okenn devlopman. And te m di nou, se on bann moun k ap fè ti pa ti pa yo ki bati tout on peyi. Lè w rive on kote tankou Miami, ou wè kay, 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 yo tout òganize. Sa se on bann fanmi ki te bezwen kay. Se pa t Leta ki te bati kay, met kay la pou yo. So, se pou nou wè se ke anpil nan pouvwa a, se nou menm ki ka on ti jan dezespere, ki pa met enèji an, ki fè ke bagay yo pa devlope. Men, m pa konn si w janm pouse yon machin nan lavi w, lè w fèk kòmanse pouse machin nan, li difisil anpil. Men w ap wè, kou machin nan kòmanse woule, se konsa w ap wè l ap kontinye woule avèk on ti efò tou piti. On pwoblèm mwen wè, se ke tout moun panse ke Leta ta sipoze fè yon travay, ap gen yon eleksyon, yo pral vote yon nouvo Leta k ap fikse peyi an. Chak fwa gen eleksyon, moun panse ke nouvo prezidan an, nouvo senat lan pral fè yon bagay diferan. Men jan m di w lan, nan 25 an, 30 an eksperyans pa m nan, gen plizyè administrasyon k pase ann Ayiti, m pa vrèman wè sa yo fè. So m vle met tout moun klè, se ke petèt yon moun te ka gen bon entansyon lè l te di l pral nan politik, men politisyen yo la pou yo fè tèt yo rich, se yo menm k ap fè dezòd nan peyi an. On lòt bagay tou, se ke mwen wè anpil moun ap riske lavi yo pou yo pran bato pou yo rive isit. Gen anpil moun ki panse se kite Ayiti rive isit k ap sòv pwoblèm pa yo. Men an reyalite, sa m wè nan Etazini, se ke Leta Etazini kòmanse kopye koripsyon ke mwen wè nan Leta Ayiti an. So petèt ou ka vini bagay yo mye pou premye de twa ane yo, men de jou an jou ou wè lavi Etazini vin pi di. Plis ke sa, ou ka pa konn sa, m konnen Ayiti gen moun ki soufri grangou gen de fwa, gen de moun yo pa vrèman gen kòb, men yo pa nan tiye pitit yo, yo pa nan tiye tèt yo. Men isit, on Ayisyen ka vin isit pou l kite mizè isit fè l tiye pitit li. So, gen de bagay m wè moun ap kouri pou yo vin pran oubyen pou yo vin patisipe ladan l, e nou ka panse se paske mwen chita la a m ap di sa, men gen de bagay w ap vin patisipe ladan l, si w pa prepare pou w fonksyone nan sistèm sa a, l ap vrèman difisil pou ou. Paske m ap di w, travay sèlman nan Etazini pa ase. Sa m ta renmen moutre nou la a, se yon bann moun blan, right? Se pa vre, se pa yon bann moun blan m ap moutre nou. Sa m ap moutre w, se sa moun blan yo ap fè. Se ke m konnen nan moman sa a gen yon ti pwoblèm sekirite ann Ayiti. M pa voye okenn moun al riske lavi yo, m pa voye okenn moun al fè iwo, m pa voye okenn moun al fè polis. Men m vle di nou de yon sistèm ki gen isit ki rele Neighborhood Watch. Lè moun gen pwoblèm nan katye yo, anpil moun ki mèt kay nan katye yo, y ale y al chache polis, yo òganize avèk polis yo, yo vin sèvi tankou je polis yo. Sa vle di yo fè patwòl, yo mache, y ap gade, kou yon bagay ki pa fè sans, yo rele polis lan, polis lan gentan vini pou yo envestige sa k ap fèt la. Sa k vin rive an tou, se ke moun ki vle fè krim nan, moun k ap fè bagay ilegal lan, yo pa vrèman vle fè tout goumen sa a. So, lè yo wè moun kòmanse ap vize yo, oubyen yo wè moun gen, they're more alert, sa vle di moun ap swiv katye an, yo tou disparèt paske yo konnen yo gen anpil chans pou moun ka kenbe yo nan zak ke y ap fè an. So, sa m ap di yo nan moman gen tout ensekirite sa yo, Si ou menm, sa w ap fè se kite kay ou, reantre nan kay ou, ou di, ah, mèsi Bondye, yo pa t pran m jodi a, sa p ap vrèman regle anyen. Fòk ke gen yon òganizasyon ke pou moun ka wè, ke gen moun k ap veye katye an, pou yo wè katye sa, se pa nan katye sa pou yo vin fè l. Paske depi pa gen òganizasyon sa yo, se tou pa w w ap tann. Rezon ke m fè videyo sa jodi a, paske m wè nou nan yon moman kote gen yon gran opètinite. And si ke nan moman sa nou pa pran opètinite sa, l ap pase, l ap pase nèt. So, premye bagay m vle pale sou li an, se ke gen anpil talan ayisyen k ap sèvi Etazini. Men jis otan pa gen sekirite, pa gen fasilite pou moun sa yo ka vin chèche yon ti lavi Ayiti, Ayiti ap toujou manke sou talan sa. E m ap di nou tou, kote w wè ti mesye sa ap travay sou ekran an, rezon ke m moutre l lan, se ke gen yon bagay ki rele digital nomad. Sa vle di gen anpil moun ki ka travay sou konpitè kounye a, yo al nan lòt ti peyi kote pri lavi an mwen chè, kounye a yo travay, yo jwi lavi yo. Paske m ap di w, gen anpil Ameriken k ap jete tèt yo, gen anpil Ameriken nwa k ap jete tèt yo kite Etazini pou y al ann Afrik, tèlman bagay lan kòmanse vin ensipòtab isit nan Etazini. And rezon ke m gen ti granmoun sa yo la a tou, se ke sa se yon lòt opètinite ke Ayiti ap rate sou li, paske si w wè kote m mete Ayiti avèk Florida a, avèk ti liy wouj lan, pou moun sot Florida yo rive Ayiti, sa se yon vòl 90 minit. And sa se yon gran bagay li ye, paske lè moun nan laj granmoun yo, yo toujou vle konnen ke si yo bezwen al kay doktè, si yo gen yon bagay avèk sante yo, yo ka gentan moute yon avyon pou yo ka rive kay doktè. So, Ayiti ki 90 minit lan, kote tout moun ap jete tèt yo, si yo kreye yon espas kote moun ka vin jete tèt yo ann Ayiti, mwen kwè yo ka vrèman jwi benefis sa. And rezon ke sa se yon gran benefis, paske moun ki gen talan ki vini pou l bay Ayiti sèvis lan, moun ki digital nomad lan, li vini pou l viv Ayiti pandan l ap touche kòb ameriken an, moun ki, ti granmoun ki nan retrèt li pa fè ase kòb pou l vin Etazini, pou l viv Etazini, so li vin jete tèt li Ayiti an, moun sa yo pral kòmanse met kòb nan sikilasyon. And sa moun pa konprann, se ke, oubyen moun ka pa konprann, se ke se lè w met kòb nan sikilasyon, kòb ameriken ki sot ann Etazini, ki vin ann Ayiti, k ap achte manje, eksetera, k ap pran plezi bò lanmè, se moun sa yo k ap achte nan men w, lè w gen kòb sa, ou menm ou ka devlope lavi pa w. Paske se kòb k ap move ki kreye pwogrè. So, se pa pou di pou moun yo vin chita, yo chita ak kòb yo nan bous yo. Non, fò yo depanse kòb lan, yo vle jwi ti rès lavi yo. Men lè y ap depanse l nan peyi pa w, se lè sa ou menm w ap jwenn kapital pou si se yon ti kay ou vle bati, si se yon machin ou vle achte, pou w ka devlope lavi pa w. Pwoblèm ki genyen se ke pa gen ase kòb k ap antre ann Ayiti, so pa gen ase de opètinite pou moun ka jwi. And ti kòb k ap antre an, li ret nan yon bann ti men ki tou piti paske yo deja kontwole tout bagay. Men si vin gen anpil moun ki antre Ayiti, l ap enposib pou yon ti sèk tou piti, ti sèk finans lan ka pran tout kòb lan. Sa vle di fò y achte nan men machann, nan men moun k ap travay pou tèt yo. Pou m fèmen videyo an, m ta renmen ankouraje w, sa se youn nan premye videyo m te fè, Ti Timbo 34 lan, kote m te bay yon egzanp solisyon sistematik pou Ayiti. Mwen t ap di sa ki posib. And sa se yon bagay, nan moman sa a, ou ka di, ah, sa se yon plan, se yon imajinasyon. So, tout sa ki fèt, menm ou menm ki la a, se nan yon sèvo ou te kòmanse, yon ide ou te ye, lè fini ou wè, avèk yon ti travay, yon ti enèji, bagay yo vin devlope. So, mwen ta vrèman envite w, m ap ankouraje w, lè moun ap pale de Ayiti, menm si yo gen ti pwoblèm pou yo di de sa, kòmanse pale de pwogrè, kòmanse pale de solisyon, and ou menm tou, chèche wè sa w ka fè nan kapasite pa w. Mèsi. Nan makèt ayisyen an, se ke se pa anyen pou yon moun antre, yo pran bagay, yo koupe tout moun nan liy nan. Oh.